Preparasyon, man. Sa k gentan gen la, man? Preparasyon, fò nou fè yon jan pou nou gon ti fanm. M pa ka pale jodi a la, man. Preparasyon, fò nou gon ti fanm, wi. Wè, jodi a la, men non ti fanm m ap pete la. Lòt sa m mete m byen fre la, men. M pa ka pale jodi a la, men. Si. Aksyon. Mwen menm depi w bò kote m ou sal sou li. Vibrasyon san pinèz lan vibrasyon. Mande yon ti aspèsyon. Ou wè menm sant li pa ka bon. Ou tou santi pinèz. Yon ti aspèsyon mande w. Ou lage twòp mo sou mwen la. Sispann pale sou mwen la, bòs. Yo volim yon lady. Oh gade yon bèl lady man. Oh lady m ba lo lady man. M ba lo chòdi. Vin ba lo man. Bèl lady wi man. Ale non. Ou pa ka ale tou menm. Ou tou fout santi pinèz yo di w ale non. On ti aspèsyon wi pou m ba w vibrasyon. Ale non. Ebyen ann ale ansanm. Pa manyen m. Vin ale non men. Ou wè w pa ka fre pase m. E poutèt sa wi. E poutèt sa ou pa ka fre pase m. Sa k pran lady a la? Sa k gen la menm? Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Nou gen aspèsyon cheri. Nou gen aspèsyon pou Sa w wè cheri a? Oh! Cheri mennen yon mannken wi. Retounen nan kòb ou tande. Cheri mennen yon mannken wi. Oh cheri. Gade, gade. Ede chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Nan chòp endijan wi cheri. Kòman nou met bagay sa nan pye nou la? Kanpe, kanpe nan, kanpe lwen, kanpe lwen. Bon Lady nou pa vyole w pou tout bagay sa yo menn. Banm di w sa nou santi pou ou a Lady. Nou konn santi bagay pou fanm la tou. Gade jan Lady a frekan. Gade eta yo, gade yo. Si m pa renmen l la, m viktim ni wi menn. Sa fout djako la men. Kiyès ou renmen an mwen? Ok Lady menn. Nou bezwen yon ti fanm la pou n fè yon kraze wi Lady. Nou menm la nou ka ba yon bon bat chòt la nou menm. Gade Lady a. Gad figi manzè. Ale, ale, ale. Lady a mete lage li nan. Ede chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Tou mèt ale. Gad figi manzè. Gad vibrasyon. Manzè di pou nou ba l yon bak chat. Konbyen chat nou pral vòlè pou n fè yon bak?